bon wi. E sa k ap fè Muscadin met kontwòl sou nèg yo. Men elas. Yo genlè pentire syèl la, li wouj. Oh. Bon, te di syèl la blan, mwen vin wouj. L ap bay koulè. Ale yo pa total. Sa k ap fèt? Ah, fè zèwo nèg. Ou wè m? Non, m santi m santi w tou. Kilè w pa wè m? Kilè w achte mayo blan sa a? M pa di w pa wè m toujou. Ou nwa sa ye wi, Kado. Ou mayo nwa sou mwen wi. Ankò wi, men nou pa achte bagay a koulè. Ou t ap bwè, Kado? Bwè. Genlè w sot bwè 2 zewo oubyen w sot fimen, Kado. Ou nwa sou mwen menm, ou nwa sou mwen wi, Kado. Sa, ou panse sa? Bon, sa e je moun ki fè wè klè wi. Kote? Sa. Genlè ou sa avèg, li fò avèg. Li fè moun wè klè, men ou sa avèg, li fò avèg. Epa w mete zip nan mayo a? A wi, gen zip, Kado, gen zip. Kado, demen semèn m pral Ayiti wi. M pral Ayiti. Ayiti? Wi, m pral Ayiti demen semèn, Kado. M pral Ayiti. JetBlue w ap pran osnon American? Ki JetBlue sa ba w santi sa m ka di la? Ayiti m di w m prale nan peyi m di w m prale wi, Kado. Ki avyon an? Ah, Kado, an nou pa de bagay serye menm. Monchè, ou konn sa k pase? M pral chache lò Ayiti, tande menm.